Bonjou ou bonswa tout abòne fidèl Techno TV yo, kòman nou ye? Ebyen jodi a mwen kontan avèk nou pou yon nouvo videyo kote ke mwen vin prezante nou e les pronostics e pou samdi, samdi la ki pral gen 2 match ki trè chofe e se si mwen fè yon ti fich, mwen fè 2 ti fich e pou l'Europa League jodi a, men kote ke nap pran l ta, paske lè a gentan ap vale teren, men sa pap anpeche m prezante nou, e mwen fè nou yon gran eskiz tou pou poz ke m te pran, men ki pat yon poz volontè, ki se yon poz envolontè, kote ke mwen te gen yon ti pwoblèm pèsonèl ki fè mwen pat lage videyo sou chanèl sa, e m kontan rejwenn nou jodi a pou m kapab kontinye travay la, pou m kapab lage de pwonostik e tout sa ki konsène paryaj. Ebyen, mwen kontan avèk nou, ebyen, se avèk anpil plezi kote ke mwen pral pataje videyo sa avèk nou, kote mwen vin prezante nou e yon bèl fich pou samdi. Ok, san pèdi tan, nou pral ale kote ke nou pral kòmanse dirèkteman nan peyi Angletè, men jodi a nou pap ka gentan bay klasman ekip yo, puiske nou pran sa trè ta, e nou pap gentan bay klasman ekip yo, nap tou senpleman klike ekip yo nou menm nou pral jwe a. Nou ale nan an Angletè, kote nou klike dirèkteman Premier League. Premier League ki se chanpyona d'Angletè lan, e kote ke nou pral ale nan match ki opoze dirèkteman antre Chelsea e ekip Brighton e Hove Albion nan. Ok, kote nou pap pran grand choz nan match sila, e n ap prale dirèkteman e vè doub chans, doub chans ekip e Chelsea a, nou konnen ki chanje antrenè, si m pa twonpe, ok, nou pran doub chans, tou senpleman doub chans e ekip Chelsea a, ok, pran doub chans ekip Chelsea, ok, e ok, ok, ok. Ok, jan n kapab konstate l la, nou pran doub chans e ekip Chelsea a. Ok, nou kontinye pou n kapab pran e viktwa ekip Tottenham nan, nou konnen ki pral e fè fas kare avèk ekip Bournemouth lan. Ok, viktwa Tottenham. E n ap kontinye pou n kapab ale nan match ki opoze ant Liverpool e ekip Leeds lan. Nou konnen Liverpool ki konnen yon defèt nan dènye match li. Ok, se youn nan rezon ki fè nou pran san ezite viktwa ekip Liverpool lan kont e ti mesye Leeds e United yo. Ok, n ap kite Angletè pou n kapab ale dirèkteman nan chanpyona d'Espay lan, kote ke nou pral pran kèk bagay. Ok, nou pral ale dirèkteman nan match ki opoze ant ekip e Celta de Vigo, nou konnen ki sot pran yon defèt grav fas a ekip Real Valladolid lan, ki se yon defèt ki kote ke yo te pran 4 bi a 1 e nan men ekip e Valladolid lan, ok. E se pou sela, e nou pa pran grand choz, men n ap pran tou senpleman e doub chans ekip, e doub chans ekip Celta de Vigo a fas a ekip e Almeria, ok. Nou pran doub chans Celta de Vigo fas a ekip e Almeria, ok. Nou pran viktwa ekip AT Madrid lan fas a ekip Cadiz lan, puiske nou konnen ekip sa li menm ki deja fè lè frè pou l'Europa League. E nou panse ekip, jan de ekip sa yo kapab konsantre yo kounya e plis nan chanpyona lakay yo. Ok, ekip FC Séville lan, bon, m pa kwè nou pran sa. Barcelone, an atandan n ap swiv Barcelone pou nou konnen èske ti mesye yo menm y ap fè mye, puiske ekip sa nou konnen ki pa bon mantalman, nou menm, nou pa chwazi jwe match sila. Ok, nou pral ale dirèkteman e an peyi Frans. Ok, kote nou pral ale nan match ki opoze dirèkteman ant e ekip Marseille lan e Strasbourg. Ok, nou pral ale dirèkteman nan match ki opoze ant Strasbourg e Marseille. Ok, nou menm n ap pran dirèkteman nan match sila a e doub chans ekip Marseille lan. Doub chans Marseille nan match ki opoze e Strasbourg e Olympique de Marseille. Ok, nou pran tou senpleman doub chans ekip Marseille la. Ok, doub chans Marseille. Ok, nou gen yon kot 10 e nou pa chwazi pwolonje fich e sila, nou kontante nou de kot 10, de kot 10 la. E san oubliye kot e nou pral ba ou e, ok, an nou li ansanm, kote ke nou jwe doub chans ekip Chelsea a fas ekip Brighton e Hove e Albion, ok. E. Nou pran viktwa ekip Tottenham fas a Bournemouth, nou pran viktwa Liverpool fas a Leeds United, nou pran doub chans Celta fas a Almeria, viktwa AT Madrid fas a ekip Cadiz lan e doub chans Marseille fas a Strasbourg, ok. Kote ke si w mete 250 goud anba fich sila, w ap gen aksè pou fè 2722 goud, ok. M panse ke nou kapab al distrè nou nan bèl fich sila, ok. Kounye a m pral ale avèk nou pou m kapab montre nou de fich. Mwen distrè m, but m pa ka kanpe, mwen distrè m nan Europa League la. Mwen fè de fich, pa pou gwo kòb, ti bagay easy, ok. Ti bagay easy, de ti fich, ok. Ann ale. Ok. E kote ke mwen jwe 12 Fernand Beatty fas a Stade Rennais. E san oubliye m ap ba nou but code sila. Mwen jwe 12 Fernand Beatty fas a ekip Stade Rennais. Stade Rennais a. Viktwa Dynamo Kiev. Sa se yon fich dezyèm opsyon. E viktwa Dynamo Kiev fas a ekip Larnaca a. Ok, nou pran doub chans Braga fas a Union de Berlin. E nou pran viktwa Monaco fas a Ferencvaros. Ferencvaros. Nou pran viktwa Slavia fas a Ballkani, ok. Nou mete 50 goud anba l, e se jis pou nou distrè nou, ok, 50 goud tou senpleman, e pou nou kapab fè 1083 goud, ok. E but code sila a, ok. But code sila a, e ki se, talè. But code la ki se 95 82 e 89. 95 82 89, ok. Kounye a la nou pral lize dezyèm fich lan, ki se viktwa ekip Arsenal la fas a ekip PSV Eindhoven, e viktwa Betis fas a Ludogorets, ok, Ludogorets, ok. E nou gen doub chans Union Saint-Gilloise fas a Malmo, e viktwa Real Sociedad fas a Nicosie, Omonia Nicosie, ok, nou gen viktwa Lazio fas a Midtjylland, Midtjylland, ok, ok, Midtjylland, ok, se yon non ki trè difisil pou mwen, ok, viktwa Lazio fas a ekip sila, e nou gen viktwa Roma fas a Helsinki, ok, epi, ok, pou 50 goud, m ap gen aksè fè 1257 goud, e si m gen fich sila, e but code sila ki se 63 18 89, but code la ki se 63 18 89. M panse nou kapab al distrè nou nan fich sila yo, nou kapab al distrè nou nan fich sila yo, ki gen de grand pwobabilite. Se konsa m distrè m pou Europa League lan, ok. E, ok, bon, fò m di nou, pa bliye abòne chanèl sa pou nou kapab ankouraje m. E se sèl mwayen nou kapab ankouraje m. E abòne pou nou kapab ankouraje m nan travay la ke m ap fè a. Pa bliye kòmante pou nou di m sa nou panse de fich sila yo. E voye zanmi w e abòne chanèl sa ki se Tizè, voye l swiv nou e pou l kapab genyen pi fasil. Mèsi, mwen te kontan avèk nou e san oubliye abòne, pataje e kòmante. Mèsi, mwen te kontan avèk nou.